Vwazen? Vwazen, antre non vwazen, epa w pè m. Men miwa a, men. Vwazen, ou pa renmen vwazen? M byen renmen w wi vwa. Serye? Wi. M byen renmen w wi. Kòman w ka ede m vwa? M renmen w vre wi vwa. Serye? Wi. Pale. Kisa k genyen nan vye ti chanm nan la a? Non, sèvis vwazin nan vin mande m. Epi nou rive nan chanm? Non, se ke. E ou menm madanm, kisa w vin fè la a? On sèvis li te mande m wi, cheri. Hein? Di m non. On pòt mwen gen deranje, m vin kote l pou l al ranje pòt la pou mwen wi. M pa panse si sa t ap deranje w. Ou vin kote l pou l ranje pòt pou ou? Wi, madanm. Ou rive nan chanm, w ap di yo ri, ou byen renmen l, tout bagay an kachèt. Fout ou deyò nan kay mwen an mwen. Manman w pa bon. Fout ou deyò. Fout ou deyò pou mwen nan kay mwen an. Cheri. Respekte chanm moun. Fout ou deyò. Cheri, sa w fè la? M pa bezwen tande anyen nan men w. Sa k pase? M pa bezwen tande anyen nan men w. Di m non, sa fanm sa vin fè nan chanm nan? Cheri, sa k pase? Oh! M pa t konnen w te brital konsa non. E pa brital, men fò w respekte chanm moun. Cheri, tande, ban m esplike w. M pa bezwen tande anyen nan men w. Ban m esplike w, ban m esplike w. Dja, se fini antre nou. Talè, ban m esplike w. Se fini. Cheri, talè. Ou pa ka ale konsa, chouchou. Tande, ban m esplike w. Ou pa lage valiz ou. Cheri, tande, ou pa ka. M ap rele chèf pou ou. Chèf? Poukisa ou ta rive jis nan bagay chèf la, cheri? Eskize, mesye. Cheri, talè. Al pran fanm ou an. Ou t ap ranje pòt pou li a, mwen menm m pa gen pòt pou ranje pou mwen. Kite m ale. Cheri, talè, ban m esplike w, chouchou. Tande, bebe. Lage m, lage m, lage m, lage m. Lage m. Tande m non. Tande m, chouchou. Lage m, Topendji. Sa w gen la? Ou pa ka kouri ap kite tansyon monte konsa, gade, gade, wè. Pa manyen m, pa manyen m. Kanpe lwen m. M pa nan anyen a dam nan cheri. Dam nan e paske l sou moun wi. E sou moun li ye, ou pa konn kouman ayisyen ye, pou li menm li panse m pa gen madanm. Ou konprann sa m di w lan? M di l konsa m ap viv ak madanm mwen nan kay wi. M di l sa wi. M di l m ap viv ak madanm mwen nan kay wi. Bon m poze w yon kesyon. Salon sa ki deyò a se pou resevwa moun li ye. E pa nan chanm nan. Cheri, tande, yon bagay ki te nan men m, bagay la sot tonbe anndan. M pa nan ni cheri avè w. M pa nan ni bebe avè w. Ou ka rann mwen yon sèvis, ou ka kite m pran malèt mwen m kite kay la pou ou? Cheri ou vle ale? Ban m di w yon bagay, wè pòt sa, si w ale ladan Si w pa vle m ale avèk malèt la, m ap kite l pou ou. Cheri ou vle ale? M te gentan bliye w, depi lè m te jwenn avèk fanm nan la m te gentan bliye w lontan tou wi. Si w ale cheri, ou p ap tounen la ankò non. M di w sa. Vagabon. E sa w te bezwen? E sa w te bezwen? Depi lè w te ka fin di m ou ta pral wè fanm ou nan, m te gentan konnen. M te gentan konnen. Ou mèt di tout sa w gen pou di. M te gentan konnen. Di tout sa w gen. Depi lè w te vini ou te gentan di. Vagabon. Bondye wè w tande. Bondye wè w. Mesye, gad yon kaka mesye. Gad sa fanm nan. Yon vwazin. Cheri w ale vre? Cheri w ale vre? Vini. Vini. Ey, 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 lage malèt mwen. Poukisa, poukisa, poukisa w oblije ale la cheri? Cheri. Cheri. Lage malèt mwen m di w wi. Lage, lage malèt mwen m fout di w wi. Lage malèt mwen m fout di w wi. Vagabon sal. Kyèt men. Waw! Top NG, Top NG. Waw! Top NG banm anpil pwoblèm menn. Sa m pap pran nan men. Oh, sa k pase la? M pa gen randevou menn. M pa gen randevou okenn. Kyèt menn. Baryè m fèmen, kiyès k ap frape pòt lan menn? Kyèt. Mwen se Sara menn. Oh! Mezanmi yo wi. Alò m gentan pale menm nan wout la. Pwoblèm m gen la k ap ravaje m menn. Ki pwoblèm li la? Mwen foure asunto, mwen mèt chita, fon ti chita. Oh. Sa gen? Atoutou. M pa konprann ou. Kòman w ye la? Kòman w ye? Oh. Kijan kòman w la? Ti bout jip, bay ti bout pantalon. Oh. E chovin ban, e chovin fè ansanm avè m? Sa, sa, Non. Oh, bon, m ap poze w kesyon. Sa sa ye ou? Zanmi. Non men Sara zanmi ou pa ka vin devan, ou pa ka vin devan mari Sara konsa. Non ma chère. Nan wout nan, ay di mari nou a vini. Non, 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 gade, Atoutou. Chanje w, lè w fin chanje w, w a vin kote m. Tanpri silvouplè, m ap ouvri pòt la pou ou. Oh, sista sa gen yon sonm konsa, sa k pase menm? Ah non, m pa gen anyen. Depi avanyè m ap swiv ou, sa w genyen? Pale avè m. Sa k pase menm? Ou fè fè figi w tankou moun ki pa manje. E m konnen fò w manje. Sa k pase w menm? M pa gen anyen sista. Deyò mete m oubyen e janm ye ak ban pwoblèm? Atoutou, m pa mete w deyò non. Jan w ye a m pa renmen l, ou konprann, m pa renmen fason w ye a, gade yon ti bout pantalon. Gade, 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 fon ti pase, n ap pale talè. Chanje w ap, wi, vin kote m aprè sa. Byen ok. M pa mete w deyò non. Non. M ap tann ou. M ap tounen. Ok manman, pa gen pwoblèm. Fanm nan fòl menm, gade tenten. Pale avè m non Abibi, sa k pase menm? M pa gen anyen sista. E konsa w konn ye alò? Non. Ou gen bagay k ap domine w? M pa gen anyen k ap domine m. Oswa eleman an twonpe w? Non. Ou pa konn santi w yon jou kè w pa kontan? Ebyen se sa k pase la, kè m pa kontan. Ah bon? Se jis konsa. Men w konnen lavi a, tout sa fè pati de lavi a. Lavi a se konsa l ye. Kòm Ayiti pa bon, w ap panse a moun yo. Tout ladan l tou wi sista. Ah bon, yon sèl bagay. Evite, evite panse, paske nòmalman strès ka fè w yon pakèt maladi, ok. Yeah. Lèfini, sa w gen menm? Sa k sou kont ou? Ou lekòl, w ap manje, pito m te tankou w. Ou p ap travay. Men m gon fiti, fò m panse avè l tou. Ebyen, fò w panse avè l, se pa chagren pou chagren. Ou pa gen yon sa. Kisa? Mwen gen vizit wi. Bonswa. Bonswa Elmana. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. M ka wè Abigail silteplè? Abigail la. Pase. Mèsi. Salut. Salut chéri. Antoulèka, m ap rantre anndan, m ap vini. Gade tenten mesye cho manzè vin banm la oh oh mesye. Kounye a pa gen kòb tou pa gen lanmou tou sa m gentan wè tou pa gen lanmou frè. Mesye wè Gen Topedji, gen Sara. Di moun sa yo pa nèmen, m ap vanje avè yo kantmenm. M poko fin avè w non. N a pale talè. Dakò Nana. Dakò sis. Salut chérie. Kòman w ye? M byen. Ou pa vin salye m? Ou ta vle m vin salye w? Apre tout sa k te pase lòtrejou nan lari an, ou vle m salye w? M jis vin la. Se pou w ka ban m yon esplikasyon. Jiska mentnan, m panse e nan dòmi m ye. M pa jou, m poko janm fin panse si se yon reyalite oubyen si e nan dòmi m ye. M ta vle pou w ban m yon esplikasyon. Poutèt sa m vin la a. Cheri, ou ka chita pou nou pale pita. M ap tande w wi. Ok, poukisa ou pa chita? Oubyen pandan se tan. Chita w di m chita, m chita. Ok? Ou di m chita, m chita. Ou ka chita la pito. Lè w vle m chita? Poutèt kisa lè w vle m chita? Ou ka pi pre. Ok, sa w vle m vle l. Men, Topedji a li menm piti wè. Wè misye? M gon kafe anmè pou m bwè ansanm ak misye men. Ah, waw. Ah, shit. Mesye Junior! Wi! Ah, waw. Se mwen Patricia. M toujou menm. Oh, oh. Kòman w ye? Kounya, ou kounya mòdòp manman. Kòman pase kounya? Ou kounya ou konfòm ou kounya la, ou konfòtab kounya la. Ou konprann? Wi, kounya m kapab resevwa w lakay mwen. Bon. Ah! Ou konn sa k pase? Kounya m santi m ansanm avè w. Se pa fòt mwen non Atoutou ki fè m pale ansanm avè w konsa. Pa di ke m s on moun ki mal non. Non, m pa di sa. Non, m pa yon moun ki mal. Sa k pase, ou konnen gason m ye, ou konprann jan w te vini talè a, ou konnen Sara e zanmi w li ye, se pa fòt mwen. Ou konprann m te oblije pale ansanm avè w konsa. Kounya m santi m konfòtab ansanm avè w, m santi tout bagay nòmal. Ok? Paske ou konnen gen ti bout, ti bout bagay sou talè konsa ou konnen k ap kamarad ka pran vòl men. Mwen, rezon k fè m te di m gen bezwen lan, sa vle di m pase pou m ka ofri w èd mwen. Pou m konnen, kòm m pa konn kòman w fè manje, kòman rad ou fè lave, kisa w fè. Ou konprann, se pou sa m te bezwen m mande kisa w fè. E pou sa m te bezwen w tou. Mesye, ou panse byen wi. Ou panse byen wi. Ou tèlman panse, pawòl ou di a fè eko nan memwa m. M pa bezwen di w anyen ankò. Ou tèlman panse. Bon, ou konn sa k genyen manman? E ou byen pale ansanm avè m wi, m kontan jan w pale ansanm avè m nan, ou konnen. E gason, gason li menm, li konnen, ou konnen fò l gon moun pou ki kuit pou li, fò l gon moun pou ki lave pou li, ou konprann. Sa rale. Bon, m pa gen moun nan kay la ansanm avè m pou ki fè sa pou mwen, ou byen pale ansanm avè m. Mwen renmen sa wi. E, epi tou, ban m di w bagay, ou vin lakay mwen, fò m ofri w a bwè men, ou p ap bwè menm? Non, m p ap bwè. A, si w p ap bwè men, m ap pede pale ansanm avè w men, fò m, fò m. Kay la e kay la. Ah, ou konn bagay yo, m pa, m, tann mwen la, m pral di w, m pa, ou p ap bwè, m pral di w Non, m p ap bwè. Poukisa? M pa anvi bwè. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Tann mwen, m pral di w byè, m bwè. Ou di m chita, m chita. M ap tande w kounya. Se zòrèy mwen k ap tande w, zòrèy mwen. Sanble se sou diskisyon m ye la. An? Sa vle di m pa merite yon esplikasyon mwen menm? Cheri, poukisa w pale fò konsa? Pou eskandal ki te fèt nan lari an, jiska mentnan m bezwen konnen èske se avèg mwen ye oubyen se nan dòmi m ye. Ban m, ban m retire linèt la pou m ka wè m byen. Hein? M pa merite yon esplikasyon? Sa vle di se mwen ki pou te vin lakay ou a la pou vin ban m yon esplikasyon? Ou menm pèsonèlman, ou pa t sipoze rele m nan telefòn oubyen jwenn ansanm avè m? M oblije soti lakay mwen vin lakay ou la, epi kwa w ap di m konsa, gad ou, zòrèy mwen k ap tande w. M ap tande w. Silvouplè, pa manyen m, pale, pa manyen m. M just bezwen esplikasyon nan men w. Pou m bezwen konnen sa m te wè a, m bezwen konnen. Pale. Cheri, m anvi plis alèz avè w. Plis alèz kisa? Ou pa santi w twò lwen m? M twò lwen w. Lè w fin ban m esplikasyon, si m ka pran m apre w. Pale avè m kounya. Oh, ou pa t janm montre m ou te konsa non. Aah, sa se defo kache yo ye. Kèt mesye, desann pye w silvouplè madam. Madam silvouplè desann pye w. Ok, pale avè m. Pale avè m. M vle tande w. Sa k pase ankò? Sa k pase? Sa vle di la, jan m wè w fre la, ou byen bèl ou tankou yon sè legliz, se pa vre? Avè l ou pral sòti oubyen? Men m wè w gen bwè la, menm bwè w poko bwè, li pote l pou ou oubyen ou prepare pou li? Sòti ki kote? Avèk jenòm deyò lan. Ou ka kite m pale ansanm avè w? M ap tande w wi. Enben pale non. M ap tande w. Cheri pale. Men ok. M pa sou san m. Relax tou. M pa sou san m. Pale avè m. Ok. M ap pale avè w. M ap pale avè w. M ap ba w esplikasyon. Ok pale. Men relax. Relax. Enben pale avè m non. Ou pa bezwen kenbe m. Fòk ou kalme w. Fò m kenbe w kòman m pa kenbe w nan sa w ye pou mwen. M ap vini wi Atoutou. Wi ok m ap vini. Ou paske w di m sa ou pa bezwen m pa Non m pa bwè. Ok. Sa m pare pou ou la ou poko konnen. Atoutou, ou di ou pap bwè byè mwen, ou konnen. E sa k pasyon m, se sa k madanm mwen. E avè l m distrè m depi m fin bwè de byè la, m relax. Ou konn gen bagay yo. An pasan tou, m te gen bezwen w tou wi. Byè a fè glas. Ou konnen, ou konn gen bagay yo wi. Atoutou, ou konn sa k gen? Sou sa w te di m talè an, li enpòtan anpil. Men sa m, sa m gen lakay mwen mwen menm, sa m panse nan may pa m, nan ide pa m, m deside pou m peye w pou w kapab sèvi anndan kay la, pou fè manje mwen, pou lave mwen. Non, non, non. Ou pa bezwen peye mesye Junior. Poukisa? Non, m jis di ou pa bezwen peye, m ka chwazi yon sèvis la bon mwen poutèt sa w di an fè m anvi pou yon byè. Ou mèt al chache yon byè. M ka di w yon bagay, ou bezwen yon byè kounye a? Poutèt sa m di an? Sa w di a fè m. M gon bagay lakay mwen, m pa menm yon sèvis non, san m pa peye moun nan. Ou pa bezwen peye m. Ah, ou bezwen yon byè? Wi. Kounye a, poutèt sa m di an ou bezwen yon byè? Poutèt sa w di a fè m anvi. Ok, pa gen pwoblèm, m pral dèyè byè la pou ou. Dat ou mande al pran byè sa, kote l te ye? Oh, nan frijidè a ou konn gen bagay, ou konnen kay gason konn gen lyen menm. Byè glase, yo fè glas wi menm, m di w sa menm. Ti byè mwen, m pa jwe avèk sa paske ou konnen m pa gen madanm. Non, ouvè l. Mwen pou ouvri pou ou? Wi. Men si menm sa w pa ka ouvri tou. Ah, w sou mwen. Mwen chwazi ba w ouvri. Ti byè w pa ka ouvri pa toutou. Ou pa konn sa k vin dèyè byè sa m ba w ouvè a. E vre? Sa k gen menm? M pa konnen, m jis di. Ah. E fanm, e fanm ou ye, depi fwa fanm nan di w bagay, se ke gon bagay nan memwa l. Jan m ye la, e konsa m pase nan moman nan kay la. M distrè, m bwè ti byè, m bagay relax mwen gen bagay yo. Gèt, waw. Waw. Atoto, ah, ou konnen, m ka di w yon bagay. M kòmanse santi m pa nan nòmal mwen non. Gade, m santi m mal. Ou mèt ale, m ap ouvri pòt la pou ou ale. Men leve non. Oh, mesye, m pa ka leve. Oh, sa gen la? Mesye, Adoudou, m gen yon ti grenn. Men m al mete w anlè non. Bon, tèlman bourik sa Jezi, kòman w fè leve konsa? M tou mèg mèg wi. Mesye. Oh. Oh, depi bon, mezanmi, m ap fè w konn jwenn, m ap redi ankò. Pase m konn sa m pral jwenn. Woy Jezi! Konbyen jou ki te pase? Konbyen jou? M parèt pran la ou pa koupab e mwen k koupab e pa vre? M jwenn nèg la kenbe men w, li leve men pou l ba w kalòt devan m nan e ou pa ou tankou ti inosan ou pa ka pale? Hein? Oh, sa k gen la? Ou menm ankò k retounen vin lakay mwen vin fè skandal la? M pa vin fè skandal non, m vin pale avèk sè w lan. Oh, jis anndan m tande n ap glite deyò, sa k pase menm? M vin pale avèk sè w lan ki fè yon dezòd. Jan de konpòtman sa yo mwen m pa sitirè moun nan lakay mwen konsa. Ki jan de konpòtman sa yo? Premye fwa w fè menm bagay kounya ankò w vin ou retounen ankò. Mesye mete w deyò lakay mwen tande. Mete w deyò lakay ou an. Wi, mete w deyò lakay mwen an. Se nou menm sè sa yo wi. Sè sa kisa? Se nou menm sè yo sa. Sè sa kisa? Se ou k gate l wi. Mwen gate l. Depi lè m te vini an m konnen w pa t renmen m pou li. Kòman mwen gate l la? Paske m jwenn a yon nèg. Junior yon nèg, nèg la kenbe men nan mitan lari an. Edikasyon sa w resevwa lakay paran w? Ki edikasyon? Vin lakay moun glite ou. Poutan pou pa. Kay la se pou mwen, se pa ou k peye kay la. Poutan kisa w pa pale avèk sè w la? Poutan kisa w pa pale avèk sè w la? Silvouplè. Oswa pa obliga w al pale jera sou plas lan. Ki bagay sa? Ap vin pale fè eskandal lakay mwen an. E nan, m pa t kwaze avè l nan lari non. Jodi dimanch li ye, m pa ka fè yon ti repo demen si demen m pral travay. M te vin reprezante devan w deja. M di nou vakabon kenbe men nan lari an. Li kenbe men, li kenbe men. Vakabon vini pou l ba l kou nan mitan lari an. Se sa m vin mande l esplikasyon. Poukisa w pa pale avè l? E sou m ka moute? E gason m ye wi. Gason m ye. M pa konprann. Deja m ye, m ap pale avè l, men ou menm ou pa sipoze vin fè pil eskandal lakay mwen. Sa se mank de respè li ye. Sa pa konvèsasyon pa w li ye. Se mennaj mwen li ye. M ka pale avè l jan m vle. Se pa konvèsasyon pa m li ye, men lakay mwen an, w ap oblije mete w deyò mesye. Mwen di moute nan mach sa. Gad yon tenten. Men, woy fout tonnè. Veye kò nou. Tout sa nou fè. Oh. Bon se. Se sa nou fè. Pral montre w kiyès ki kòman fanm bèlè jodi a. Mwen met kòl tankou moun mouri. Gade, m pa menm ka redi leve pou m retire bagay sa sou li a menm. M ap vini. Leve mwen. Oh shit. Oh. Antanke grand sè ou frekant anpil wi. Kòman m frekant la? Ou frekant anpil. Ou vin lakay mwen w fè stupid. M frekant anpil. Gade pa konn kiyès ki la. E mwen ki Top NG lan. Oh, Top NG de what enben? Si w te si w te konnen w se Top NG ou pa tap vin lakay mwen ap fè stupid. Wè sè w la pa respekte moun non. Edikasyon sa sè w la ba ou e sa k fè w konsa a wi. Sè w la pa respekte moun non men. Ah bon? Serye. Ou menm ou tèlman w respekte moun. Epi pa pale avè m konsa tou. Mete w deyò mwen silvouplè lakay mwen. Wè chen m ye? Mwen egare. Ou ka vin pran pòt la mwen silvouplè? E cheri, kòman m ap sòti deyò a? Sot deyò lakay mwen an. Pa vin fè stipidite lakay mwen. Wè jan sa, wè jan sa w la mete m deyò, e pa vre? Por favor, por favor. Pa gen pwoblèm, tande. Cheri, vini. Ki cheri sa? Fèk deyò, eleman, por favor. Sòti. W ap peye sa w fè a, tande. W ap peye. M pa konn manje lajan vakabon non mwen menm. W ap peye sa w fè a. Ok, m pa manje lajan vakabon. Sòti mwen. Vèmin, fout boudaw la ou menm ap vin di cheri, w ap sòti. Ki tenten sa lakay mwen an? Sa w di m la a? An, e sa w t ap kache m nan? Kisa m t ap kache w? E sa fè m wè w tris tèt anba poutan ou gen pwoblèm a pil nèg ou yo? Hein? Nan ki pwoblèm sa w ap mete m la Abigaël? Ou kòmanse twòp pou mwen m pa ka sipòte w. Oh! Konsa w vèmin? Dja, dja, dja sista, m santi tèt mwen plen, m pa kapab tande anpil pawòl ankò. Ou santi tèt ou plen? Ya. Epi w ap pase mal tande. Nan sans sa w ap pase mal, si se konsa w ap aji w ap pase mal. Ok? Antoulèka m pral panse la, m pral panse la, m ap sòti m pral panse la, lè m retounen, m pa konnen. Sa w fon, sa w fon chwa, dakò? Oh Sa sa ye la? M pa konprann. Oh Pa toutou kite rad li la menn. Sak pase?